Neymar fè listwa, Neymar depase Pelé. Avan ke m rantre nan detay yo, ban m fè yon ti rapèl pou ou. Neymar te fè 10 an depi l t ap jwe an Ewop yo pa janm ba li yon balon dò. Menm lè ke te gen yon epòk Neymar te devni meyè jwè nan mond lan. Malgre sa, FIFA pa t janm ba li yon balon dò. Malgre kapasite li, talan li, teknik ke li anplwaye lè l sou tèren, men FIFA li menm li pa t janm oze onore Neymar kòm yon nèg ki meyè. Finalman, Neymar ekri non l nan listwa ekip foutbòl brezilyen an. Neymar depase Pelé nan yon match Brezil fas a Bolivi, kote Brezil li menm li bat 5 a 1, Neymar fè 2 gòl, ebyen avèk 2 gòl sa yo, Neymar vin depase wa Pelé. On ti rapèl sou Pelé, Pelé chanpyon 3 fwa koup di mond, se te li menm ki te gen plis gòl nan ekip brezilyen an, ebyen apre viktwa sa a Brezil vin fè la jodi a la, ebyen Neymar depase wa Pelé. So se bèl bagay, se enkwayab. Yo onore Neymar pou tras li, li kite nan foutbòl brezilyen an. Pral gen sipriz toujou paske Neymar trè jèn, li pral make plis gòl toujou. Fòk nou atann sa. Toujou nan match Brezil fas a Bolivi a kote Brezil bat 5 a 1, ebyen gen yon jwè brezilyen ki fache, ki menm kriye menm. Sa rele fè lèd. Paske se yon match de preparasyon li ye, menm lè ke nou konnen Richardson se yon jwè ki make koup di mond ki sot pase a la. Misye fè bèl gòl, misye te byen pèfòme. Ebyen, jodi a la, misye kriye paske antrenè a retire l nan match la. Si antrenè a li menm, li gentan wè li asire match la, li gentan wè li pa pral nan fòse ankò pou l moute sou ekip la, pou l bat ekip la, se nòmal, li kapab retire w nan match la. Pa gen rezon pou jwè a kriye la.